Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Emmy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Emmy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Emmy Spotlight est là. Emmy Spotlight, c'est l'essence même de la culture. Encore ce soir, retrouvons Emmy Spotlight sur votre petit écran. Bonswa tout moun, bonswa ak tout moun ki fenk branche emisyon sa jodi a ankò nou la nou vin pote yon bèl emisyon lakay ou. Pou dewoulman emisyon an jodi a nap genyen ribrik Infostyle lan ki toujou reprezante pa mwen menm kote ke nap gen chans pou nou dekouvri 5 atis ke nou menm nou pat konnen. E answit nou konnen espas mon envite a ki se entèvyou ansanm avèk atis lan, byen sur li la sou plato a nou pral dekouvri kiyès li ye talè. E answit nap gen ribrik e o chwa a nou konnen ki paka pa nan cho a kote ke atis lan li menm lap esoufle l un peu a travè de ribrik sa. Donk avan ke nou antre nan tout detay sa yo, nap pran premyè poz nou, nap retounen touswit. Mèsi a ou menm ki toujou rete fidèl ansanm avèk nou, ki toujou rete konekte ansanm avèk emisyon sa. San ke nou pap bliye sponsò nou yo, Fòsmò Radio ki ap fè yon gwo travay Etazini, e nou pap bliye Pub Promo, Will and Swag Promo ki toujou ede nou d'une façon ou d'une autre. E mèsi a ou menm tou ki toujou rete konekte ansanm avèk nou, ki toujou envite fanmi w, zanmi w al abone ansanm avèk nou. Donk jodi an, n a pral prezante nou ribrik Infostyle lan. Ann al swiv li ansanm avè m. Après les plus connus Wyclef Jean, Michaël Jean, Garcelle Beauvais, Naomi Osaka, Jason Derulo, Jimmy Jean-Louis, de nombreuses autres célébrités d'origine haïtienne restent jusqu'ici inconnues du public haïtien. Aujourd'hui, dans Infostar, on vous présente cinq célébrités d'origine haïtienne que vous ne connaissiez peut-être pas. Premièrement, Nathalie Paul. Nathalie Paul est née à Brooklyn de parents haïtiens. Elle est connue pour ses performances extraordinaires dans la saison 2 de la série dramatique The Sinner. La jeune actrice a aussi fait une apparition dans la série de Netflix You. Elle a joué le rôle d'une babysitter et de la petite amie de Joe, le personnage principal de la série. Deuxièmement, Karen Civil. Experte en stratégie de marketing digital, Karen Civil est très connue sur les médias sociaux, notamment Twitter, où elle compte plus de 450 000 followers. Karen Civil est aussi connue pour sa collaboration avec le rappeur américain Lil Wayne pour la création et l'administration du site web WeezyThanksYou.com, que le chanteur utilisait pour publier des lettres à ses fans quand il était en prison. Elle a aussi travaillé avec Nicki Minaj et autres. Troisièmement, Blake Griffin. Malgré sa couleur et son nom exotique, le basketteur évoluant dans la NBA depuis 2009 est d'origine haïtienne, car son père, Tommy Griffin, ancien basketteur lui aussi, est bel et bien d'origine haïtienne. Quatrièmement, Travie Mike Coy. Mike Coy est un musicien très connu pour son single Billionaire, interprété avec le fameux Bruno Mars, I Wanna Be a Billionaire, sorti en 2010. Le rappeur a aussi collaboré avec T-Pain et son vrai nom est Travis Lazarus. Il est né en 1981 d'un père haïtien. Et finalement, Vicky Jeudi, une actrice connue pour son rôle Diana Watson dans la série Netflix Orange is the New Black. L'actrice d'origine haïtienne a fait ses débuts en 2014 dans la série très prisée Law and Order, basée sur le crime et les agressions sexuelles. M espere ribrik sa te fè w dekouvri de diferan talan lakay nou. E ke m ap tou enfòme nou ke ribrik sa li te patwone pa Pub Promo, e ou menm ki bezwen fè spot odyo ou videyo pou biznis ou, pou antrepriz ou, ou kapab rele nan 36 17 18 18 ou 40 96 35 66. Jan m te anonse l jodi a, nou ap gen chans pou nou gen yon lòt fanm nan kay lan, yon fanm ki se yon DJ. E avan ke li te DJ, li te gen etid li, li t ap aprann syans jiridik e kote ke li la ansanm avèk nou, li pral fè ti pale ansanm avèk nou. Bonswa Kemissa, se kijan w ye? Bonswa Amy, mwen anfòm, se yon plezi pou mwen nan Amy Spotlight, pou tout spotlight yo sou mwen jodi a. Se yon bagay konsa l ye. Donk se kijan aktivite yo ye pou moman an la? Bon, moman an la nou konnen se peryòd fen dane, se youn nan peryòd ki pi bizi si m ka di konsa pou DJ yo, e malgre nou nan yon peryòd de konfinman kovid 19, fò n pa bliye sa tou pandan n ap pran prekosyon, men tou n ap kontinye avanse nan aktivite yo. Ok. Men avan ke nou vrèman antre nan entèvyou an, donk tout atis ki pase sou plato Amy Spotlight, nou toujou fè yo prezante yo pou piblik Amy Spotlight lan. Di an gwo kiyès ou ye, ki aktivite ke ou fè. Alò, mwen se Kemissa Trécil, men plis moun plis konnen m sou non DJ Kemissa. Mwen etidye syans jiridik, jan w t ap di l talè a, e m ap evolye a plen tan tou nan domèn nan. Mwen travay nan domèn dwa komèsyal entènasyonal, kote ke e m ap fè yon travay avèk Bureau de suivi des accords de la CARICOM et de l'Organisation mondiale du commerce. Donk, an gwo, se relasyon komèsyal entènasyonal yo. Epi bon, aprè, kèlke ane aprè, se lè sa koze DJ a vin mete pye, men m te deja ap evolye nan domèn kote ke mwen fè etid ladan an. Epi depi lò, m sou sèn entertainment lan, si m ka di konsa, m ap gravi les échelons, m ap fè plas mwen, m ap enpoze m jiskaske mwen rive o top mwen swete. Ok, an nou jis fè yon ouverture sou restriksyon sosyete a mete sou fanm yo. Yo di ke gen de metye ke fanm yo yo menm yo pa kapab fè. Donk yo toujou di gen metye gason, gen metye fanm. Men èske pa rapò de tout sa yo, èske w pa konn jwenn de diskriminasyon sou koze sa? Wi byen sur, e depi yo wè DJ, yo wè fòseman gason, e lè m te fèk kòmanse, li pa t osi evidan paske yo t ap mande m sa w pral fè nan yon koze konsa, kote ke w ap trè ta leswa w al nan pwogram, kote ke w ap fè de deplasman un petit peu à travers Ayiti, deplasman aletranje, donk se pa fasil pou yon fanm, epi dayè jan e mantalite sosyete nou an, jan yo fè edikasyon nou an tou, yo di nou gen de metye se pou fi sèlman yo ye, gen de metye se pou gason yo ye. Sa vle di ke menm si w gen kapasite a pou w ta enplike w, menm si w gen talan, donk ou fè w fèmen je w kareman sou talan sa e swiv yon vwa ki tou trase e pou yon fi. Donk mwen menm m pa t echape a la règ. Donk anpil moun menm nan moun pwòch mwen nan anviwònman m pa t konprann chwa sa de DJ a. E se youn nan rezon ki fè ke mwen kontinye ladan tou, paske mwen te vle pwouve ke nou menm fanm nou kapab e mwen te vle tou ouvri pòt pou lòt fi k ap vin aprè m yo, pou yo pa fòseman fè fas a menm obstak ke m fè yo, pou lè yo wè yon fi DJ sou sèn kounye a, pou pèsonn pa etone, pou yo ba li menm chans avèk menm opòtinite ke lòt fi k ap vini yo. Ok, genyen, nou konnen, nou sonje genyen DJ Queen, genyen DJ Samar, donk èske ou pa konn mete w kòmsi nan pozisyon pou ta di ke ou pi konn jwe ke yo, oubyen yo, ou wè w poko nan nivo yo, oubyen w depase yo? Bon, DJ Queen avèk DJ Samar, se 2 DJ ke mwen te gen chans pataje sèn nan avèk yo, donk se 2 DJ ke m konnen. Bon, mwen m panse, sa se opinyon pèsonèl pa m, le fèt ke nou pa anpil, ou site 2 sèlman, alòske pou mesye yo, se t ap kòmanse fè yon lis, ou t ap site omwen 50. Donk, pou mwen, li pa fè sans pou nou omwen, e menm pa une dizaine, m pa ka fè resansman vrèman, men dizon admettons ke nou yon dizèn de DJ anviwon, pou nou gentan ap an konpetisyon dè la baz. An nou mete nou ansanm, paske lè w an minorite ou pa ka fè de chanjman, ou pa ka revolisyone yon mache. Donk an nou mete nou ansanm pou nou enpoze tèt nou antanke fanm, epi lè nou tout ap byen pase, byen mennen, lè sa a, n a ka fè face to face, n a ka fè bato, n a ka di a m pi bon, e lòt la pi bon. Men lesansyèl, e daprè obsèvasyon pa m, m panse ke nou chak pote touch pa nou nan biznis lan, ki enpòtan. Nou chak, nou pa sanble youn ak lòt atravè jan nou abòde sèn mizikal la ki trè enteresan tou. Ok. Kounye a an nou rantre nan ti koze sa pou nou kapab pale de Kemissa. Donk, ou di ke ou te etidye syans jiridik e kounye a w se yon DJ. Donk, èske pou ou menm aktivite sa yo, yo paralèl? Kijan w fè jere yo, de karyè diferan sa yo? Toutafè. Youn nan, toulède aktivite sa yo pa gen youn pou wè ak lòt, men aprè kanmenm 5 an deksperyans, e prèske nan toulède domèn, mwen ka di ke, e mwen trè chanseuz ke mwen gen yon background jiridik, paske sa pèmèt mwen oryante karyè mwen pi byen. E se sa mesaj mwen tou a tout jèn k ap gade nou. Se vre ke nou ka gen yon talan, se vre ke nou ka vle swiv yon metye ki mwen tradisyonèl ke sa abitye di nou ki se medsen, avoka, enjenyè. Donk sa se lis prensipal la, sa e lis tchala a, si m ka di konsa. Men edikasyon an toujou enpòtan. Gen yon metodoloji, gen yon disiplin ke syans jiridik la ban mwen ki vin fè m gen yon lòt touch nèt nan koze DJ a, jan m ap jere karyè mwen, jan mwen abòde sèn nan, jan mwen toutan ap fè rechèch, paske lè w yon inivèsitè, se reflèks sa l devlope lakay ou. Fè rechèch nan kèlkeswa sa w ap fè a, m toujou ap fè rechèch nan mizik pou m wè kijan m ka amelyore pèfòmans mwen. Li toujou trè enpòtan pou mwen tou pou m amelyore teknik mwen, gade sa lòt ki vin avan m fè. Donk, an gwo se sa. E de metye yo, jan w t ap di a, li toutafè paralèl, men kanmenm, mwen, avèk anpil disiplin, jan m t ap di l talè a, mwen reyisi ekilibre toulède, e se sa ki enpòtan, jwenn ekilib la. M vle ke lè m parèt devan w, antanke avoka, antanke jiris, ou wè ke se yon jiris apa antyè ki parèt devan w. Lè w parèt, lè m parèt devan w tou antanke DJ, se yon moun k ap fè showbiz, se yon DJ pou pran oserye. Donk, m vle ke yo pran m oserye nan toulède. M pa vle di, a, li gen metye l, li gen biwo l, kesyon DJ a se pou jwèt. Non, se pa pou jwèt ditou. Mwen vle ke trè oserye nan toulède domèn. Ok, men èske w raple w kilè w te kòmanse DJ e kòman ou te vin DJ? Mwen te kòmanse DJ e se te an 2015, kote ke yo te mete m jwe nan yon pwogram, tout ap rakonte sa, men pa t gen pèsòn. Yo mete m jwe nan debi a, pou open, jan yo di a. Pa t ko gen pèsòn ki rive, men te gen kanmenm kèlke, de twa zanmi m ki te la, ki te vin sipòte m. Men tou, menm si potko gen le grand public, men le fèt ke te gen yon sòt de vizibilite, te gen yon sòt de marketing sou sa, donk mwen te benefisye kanmenm de kèlke choz, paske lè ap fè yon event, e m te gen chans jwe nan youn nan pi gwo event nan kapital la, donk se kanmenm, se te yon bòn choz kanmenm, e tou lè w sou sèn, lè w ap gade DJ a sou sèn e lè w sou sèn, se de eksperyans toutafè diferan, menm si pa gen anpil moun devan, men lefèt ke w sou sèn avèk tout speaker sa, tout limyè sa, se deja enpresyonan, se deja yon strès, se deja yon adrenalin k ap devlope lakay ou, donk se te kanmenm yon trè bòn eksperyans. E depi lò, mwen di, ah, genlè m ta renmen fè sa, genlè m ta renmen kontinye, epi byen si, au fil des années, lè m ap gen pi gwo piblik devan m, lè m ap fè pakèt lòt eksperyans, definitivman, mwen pa regrèt chwa a yon jou. Ok, men se kijan paran w te vin konsevwa sa, yo konnen pitit yo nan syans jiridik, epi yo tande, hey, ou vin DJ. Wi, toudenkou, yo wè, hey, m vin DJ. Epi sitou, se pa kòmsi m te yon moun ki te kòmsi si atistik ke sa, si ouvè ke sa. L te toujou lakay mwen, se mwen ki sèlman k konnen. Men moun nan antouraj mwen pa t konnen, paske m se yon moun ki trè rezève. M p ap di m timid, paske bon, mwen kanmenm lanse m dan dè aktivite piblik, men, padon, mwen gen yon karaktè e trè rezève. Donk, se te yon sipriz pou tout moun, pou yo wè ke se sa ke mwen te vle fè. Bon, e premye moun ki te plizoumwen akeyi l byen, se te papa m, paske se yon melomàn, tu vois, ki renmen tande mizik. Dayè, mwen aprann anpil de mizik atravè li menm. Se yon moun ki te toutan nan tout aktivite kiltirèl, ki gen yon koleksyon trè enpòtan de disk, de konpa, de mizik latin, tout mizik ou mèt site yo. Donk, li menm li te plizoumwen konprann, men li te kanmenm etone ke mwen te Ya, paske li pa t wè sa lakay ou, donk se sèl ou menm ki te konnen sa lakay ou. Men kanta pou manman m, li pa t vle tande bagay sa a ditou. Jiska prezan, li toujou gen dè dout, men yo toulède vin nan aktivite m, yo toulède wè kijan m ap evolye, yo toulède sipòte m tou o fil dè zane nan sa m ap fè a. Menm si m ka di pou papa m se a 100%, men manman m, m ap gen yon ti maj kanmenm, dizon 80%. Men nou espere ke trè byento l ap 100%, paske se yon bagay pozitif ke w ap fè. Ou konn kilè li 100%? Lè pou m jwe nan fèt de fanmi yo. Sèl lè sa 100%. Men apre sa, depi pou m al jwe nan pwogram byen lwen, ta le swa, pou sa 80%. Li monte nan 80%. Ok, men se ki pi gwo spektak ke ou jwe ki make vi w? Pi gwo spektak ke m jwe, pa fòseman kote ke m te gen anpil moun devan m oubyen m te avèk yon gwo atis. M panse pi gwo spektak se kote ke m fè yon eksperyans ke m pa t ap atann mwen. Tankou an 2018, m sonje m te fè yon ansanm de sware, kote ke se vrèman mwen menm ki t ap planifye tout bagay. Byen si pa pou kont mwen, an kolaborasyon avèk tout yon ekip e tout dot atis. Men kanmenm, sa se te afè pa m, se te ti bebe m, jan m ka di l la. E se te Top Friday, m ap salye Unlimited, e ki te akonpanye m nan òganizasyon, bon, ki te youn nan ko-òganizatè yo tou. Donk, eksperyans sa vrèman, pou mwen, li te enpòtan paske se sa ki ta pral pèmèt mwen fè premye pa m kote m santi vrèman ke m ap entegre m nan entertainment lan. Ok, wi. Mond DJ a, li kòmsi domine pa gason. Donk, antanke fanm ki vin DJ, donk ki avantaj ak dezavantaj yon fanm ki ta renmen vin DJ tou? Bon, jiskaprezan, m plis wè dezavantaj yo ke avantaj yo. E avantaj lan, li trè kout. Paske avantaj la, kisa l ye? Se ke gon kiryozite pou wè kisa w pral remèt. E ann pa bay tèt nou manti tou, gon kiryozite kote ke gon kilti kote ke fi sou sèn, se plis fizik la ke yo wè, yo pa fòseman wè talan an. Donk, avantaj sa a, li de trè kout dire kote ke gen anpil moun ki bezwen wè sa w pral remèt, ki vin wè si DJ a bèl, si sa DJ a pral prezante sou sèn. Donk, avantaj sa a, li de kout, plis kout dire, jan m t ap di la. Anpil dezavantaj, paske yo jije w doubleman, ou oblije fè doub travay pou rekòlte sèlman e la mwatye di rezilta. Sa vle di y ap gade tout ti fot w ap fè, tout ti erè, y ap menm konpare w avèk si w pi bon ke lòt DJ, tu vois. Donk, ki nè pa enteresan ditou. Epi imajine w, e lè yon DJ sou sèn, se pou bay plezi, se pou fè piblik la danse. Si tout moun kanpe ap gade w pa kiryozite, li pa enteresan pou pèfòmans ou, paske ou pa konn si w ap byen pase efektivman ou pa, tu vois. Donk, anpil lòt dezavantaj ke m ta ka site, men m ap rete sou de sa yo. Ok, ou sot di talè a, yon DJ dwe pote anpil plezi sou sèn. Donk, lè ou menm ou sou sèn, se ki vibe ou santi? Èske ou anime piblik lan tou, chante, etc.? Sa te pran m anpil tan pou m te jwenn fòmil lan, paske enfliyans mizikal mwen se house music, kote ke ou jis kite mizik la ap koule, vibre, ou pa gen twòp animasyon pou fè. Men m vin reyalize trè vit ke piblik an Ayiti a, se pa sa li vrèman renmen, lè moun sou sèn nan ap kominike avè l. Donk, m te oblije pran mikwo m, e m ka di se yon bòn eksperyans, e jiske la, a chak fwa m pran mikwo a, se lè sa, si m ka di sa, glas la brize antre mwen e piblik la, ki pèmèt gen yon kominikasyon an òmoni. Donk, de tanzantan, m pran mikwo pou anime, byen si, avèk touch pa m. Pa al atann ou ke m pral anime pa rapò a yon lòt animatè, se vrèman avèk touch pa m, men kanmenm ki pèmèt mwen kominike avèk piblik la. M pa chante, ou di mwens pas ankò, men ret branche, petèt e sa viendra. Ok, ok. An 2019, ou te lanse yon pwojè ki se Attention, je connais mes droits. Donk, pale nou de pwojè sa e poukisa dwa, se konsa li ekri, e se DOIGTS. Donk, pale nou de pwojè sa. Jisteman, nan menm konvèsasyon sa n ap fè a, kote ke nou reyalize ke medam yo, li trè difisil pou yo pou enpoze yo. Epi, mwen t ap pale avèk youn nan pi gwo kolaboratè mwen, Guy Alain Naudé, kote ke m ap rakonte l tout sa m ap viv nan entertainment lan, kote tou li menm li wè, paske nou travay ansanm. Epi, m di konsa ke men Jounen Entènasyonal dè Dwa de la Fanm pral rive, kisa nou ka pote kòm mesaj fò pou sosyete a, paske antanke DJ ki gen spotlight sou li, e ki gen yon vizibilite kanmenm, ki mesaj nou ka pote pou jèn fi yo? E se konsa ansanm, nou te vini avèk yon slogan ki se Attention, je connais mes droits. Mwen ekri dwa DOIGTS paske se te yon doub mesaj kote ke m ap di ke, bon, m konn dwèt mwen antanke DJ paske c'est ce que j'utilise sur les platines, men m konn dwa m tou antanke fanm, ke m gen menm opòtinite e menm chans, menm dwa pou m enpoze m nan sa m ap fè a, menm jan a mesye yo. Donk, se te sa, e mesaj santral kanpay nan, kote ke nou te mennen nan lèzekòl, nou t al Saint-Louis de Bourdon pou site ke sela, nou al nan inivèsite tou, te resevwa nou nan Inivèsite Limyè. Se te vrèman yon bèl kanpay e pandan plis de 1 an, ki k ap kontinye dayè. Toutotan gen plas pou fè pase mesaj lan, kanpay nan ap kontinye, anpil moun te sipòte l, nou te gen de kaskèt, de mayo kote ke moun t ap ekri m de tanzantan pou di m ta renmen yon kaskèt, m ta renmen yon mayo pou sipòte kanpay nan, paske se sa mesaj la pou montre ke e nou menm fanm nou kapab tou nan sosyete a, nou konn dwa nou, nou konn talan nou, fò nou enpoze nou. Èske Kemissa feminis? Wi, m feminis, wi, anpil moun pè tag feminis lan, e se vrè ke anpil moun ki petèt pè feminis ekstrèm nan, men toutotan w ap defann dwa fanm, toutotan ke ou vle ke fanm avanse nan sosyete a, m panse ke w feminis, e yon feminis pa fòseman yon fi, yon gason tou ka feminis, tout otan ou vle le bien pour la femme, ou vle ke fi evolye menm jan avè w nan sosyete a san diskriminasyon, donk se yon feminis. Men de nos jours en Haïti, e nou kòmanse wè bagay la yon ti jan ap chanje paske yo te konn toujou mete fanm yo nan kad e ann di nan diznevyèm syèk, femme de maison, se kòmsi fè responsab menaj. Donk kounye a nou vin wè ke gen anpil fi ki deside pou yo kite tandans sa, pou yo adapte yo avèk evolisyon nan sosyete an. Sa vle di ke yo vin gen, yo ta kòmsi vle yon egalite 50-50 avèk mesye yo. Donk e se youn nan rezon m wè kounye a gen anpil ti DJ fi k ap monte la. Wi, e se pou sa pou n respekte. Ki konsèy ou gen pou ti DJ sa yo ki fèk ap monte? M ta renmen di se pou sa pou n respekte travay ke lòt fanm avan nou yo fè. Egzakteman. Nou petèt pa konprann kijan yo te ale a lekstrèm, men se te nesesè paske ou soti nan, antanke minè nan sosyete a, sa vle di minè lè w fanm pa gen okenn dwa, ou pa gen dwa vote, ou pa gen dwa, ou pa gen dwa anyen pratikman nan sosyete a pou rive a jodi a kote ke fanm ka DJ si yo vle. Donk se vrèman yon gran pa. E se pou sa ke li enpòtan pou nou respekte travay ki te fèt anvan an e kontinye fè travay la. E pou jèn DJ feminen k ap vini yo, mwen di yo, ame tèt nou de kouraj paske li pa fasil, pa panse ke tout pòt pral louvri osi fasilman. Deja pou kèlkeswa fi ou gason nan domèn atistik la, li difisil pou pèse. Donk kounye a ou vin twouve w nan yon doub kategori vilnerab ki se fi jèn. De kategori sa yo, yo pa fè yo kado, donk mande jèn fi yo, ame yo de anpil kouraj pou yo ka reyisi nan rèv yo. Ok, pale nou de village, se sa? Wi, vilaj, bon, vilaj. Bon, m te mete l an anglè. Anglè a genlè fò sou mwen la. Men, Ok, wi, pale nou de vilaj. Vilaj se an kreyòl, men pa kont, sig la, se an anglè ki vle di Virtual Interaction Legal Application Training. An fèt, se pandan epòk konfinman an, lè nou te fèmen nèt, kote ke m te gen anpil tan pou m reflechi, anpil tan pou m travay sou anpil pwojè. E gen yon pwojè ke m panse ke m ta pral travay ladan l sou 10 an, kote ke m te di m ta renmen fini karyè mwen antanke jiris e moun ki batay nan kilti pou m ap defann dwa dotè. Epi, bon, vwala ke yon okazyon te vin prezante pandan konfinman, kote ke m te jwenn chans prezante platfòm sa a o gran piblik, kote ke m patisipe nan yon konkou ki te òganize pa la BID, Banque Interaméricaine de Développement, men pwopilse pa BANJ, kote ke yo te envite kreyatif e devlopè e pou vini avèk yon pwojè. E kote ke yo fè nou fè ekip ansanm, sa vle di kreyatif la vin avèk yon pwojè, epi l ap jwenn yon devlopè pou devlope l de fason teknolojik. Kisa Vilaj ye? Se yon platfòm k ap pèmèt dwa dotè respekte nan peyi a. Nou konnen se youn nan pi gwo challenge atis yo an Ayiti. Yo pa ka viv de zèv yo. Donk se Vilaj se yon platfòm ke konkou lan ban m chans eksplore. Travay la poko fini. Dayè nou poko, se aprè konkou la ke nou te prezante l, men nou poko vrèman operasyonèl. Men n ap kontinye travay darachpye pou aplikasyon an, sit wèb la vin operasyonèl kote ke atis, sitou nan domèn mizikal, paske n ap fè l etap pa etap, n ap eseye pran tout domèn atistik yo, men nou kòmanse pa mizik, kote ke atravè platfòm sa a, n ap travay an kolaborasyon avèk Biwo Ayisyen de Dwa Dotè, kote ke ou ka anrejistre èv ou yo, e kounye an kontwole kijan èv ou ap evolye, gade, monitore èv la, si m ka di l konsa, e pèmèt ou benefisye de sa yo rele royalties yo, redevans pou lè se ou ki fè yon èv pou benefisye de redevans yo. Ok, men èske nou fè dè aksyon ki konkrèt deja? Bon, jan m di w la, se apa konkou la kote ke nou te gen yon soft launch, se jan ameriken renmen di l la, sa vle di yon prezantasyon piblik, men sit la poko operasyonèl. Men vrèman, se yon pwojè ki teni m a kè, jan m di w la, se konsa ke m ta renmen fini karyè mwen nan 10 an ap milite pou dwa dotè. Donk, nou ka atann nou dans les mois à venir et années à venir ke l ap definitivman operasyonèl. Ok, Kemissa li menm li gen anpil pwojè. Donk nou rete pou n pale de dènye pwojè ki se Wèm. Donk se kisa Wèm ye, kisa ki te fè w konstwi pwojè sa? Bon, Wèm se un petit peu un mélange de tout sa m ap fè e pa bliye gen aspè sosyal la men gen aspè biznis la tou e m panse ke au-delà de aspè sosyal ke m te fè avèk Attention je connais mes droits a, m panse Wèm te ka pouse l pi lwen. E m panse tou ke Wèm, li pa t ap jis rete yon kanpay de sansibilizasyon, men vrèman yon platfòm pou atis feminen. Ankò yon fwa, se Vianney Lodé ki te akonpanye m nan konsepsyon an, ki vini avèk sig la, ki se Women Empowerment Movement, paske nan tout sa m ap fè, nou ka remake m toujou renmen met fanm an avan. Donk, dizon se misyon m sa. Chak moun gen yon misyon ki teni a kè, men misyon m se mete la fanm an avan. So, anvan mwen te vle fè Women Empowerment Music, kote ke m t ap mete l sèlman nan nivo mizik, kote ke nou menm medam nou t ap met ansanm pou n fè yon albòm, pou n fè dè konsè, dè festival. Men m wè l ka ale bokou pi lwen ke sa. M wè ke te gen yon bezwen ke se pa sèlman nan mizik la, men se just fanm an jeneral, nan medya, nan teyat, nan komedi, nan ekriti, nan penti, ki merite mete nou ansanm, e dan la kilti, si m ka di l konsa, dan lendistri kreyatif, ki merite mete nou ansanm pou nou mete limyè sou nou. Se pou sa pou m mande pou yo wè nou, pou yo wè m antanke fanm nan sa m ap fè nan sosyete a. Donk, depi lò, e wè m, ankò yon fwa, pou la Journée Internationale des Droits de la Femme, ke m te lanse le 8 mars de 2020, cette fois-ci, e se li k ap kontinye tou, kote ke m eseye le plis ke posib patisipe dan dè aktivite ki met an avan la fanm. M te fè yon live tou, kote ke m te envite tout atis nan plizyè domèn ke m sot site la yo. E rèv lan vrèman avèk Wè m, se fè yon albòm, paske fè aspè mizikal la, fè yon gwo festival tou kote ke tout atis feminen yo nou mete nou ansanm. Donk se sa ki rèv lan avèk Wè m, e m panse peti a peti n ap rive vè la, paske bon gen de mizik ki deja pare, ki nan tiwa, k ap tann yon moman pi pwopis pou sòti, e lòt pwojè yo ap vin aprè. Ok, èske w gen lòt aktivite sosyal ke ou enplike ladan yo? Bon, e antanke pèsonaj piblik, e anpil òganizasyon a bi non likratif toujou ap envite m pou ale dan dè òfelina, pou vizite timoun yo, oubyen nan dè kominote defavorize pou pale ak moun yo. M panse ke sa pa koute m anyen pou m fè sa, e deplase, montre yo ke gen de moun k ap panse a yo, jwe a timoun yo, pale avèk yo, jèn tou ki gen rèv, ki k ap swiv mwen, ki ta renmen yon jou swiv rèv pa yo. Donk m panse ke se angajman sitwayen m pou m fè l. Donk mwen toujou enplike m nan kominote a, kèlkeswa òganizasyon ki envite m lan, m toujou prè e ouvè pou m fè l. Byen antandi, gen pwojè Sentàn, kote ke mwen kolabore avè l pi etwatman, ki sitiye nan kominote de Kanperen. Men plizyè lòt òganizasyon toujou ap kontakte m, toujou ouvè, m pa limite tèt mwen. Ok, si w ta gen pou ta fè yon chwa antre DJ e juriste, Se sa. Se kiyès ou t ap pran ladan yo? Se kisa w t ap pran? Bon, tou lè de se pasyon, men fò m di sa, pa gen pèsòn ki te fòse m al etidye dwa. E depi lontan, e jistis te toujou enpòtan pou mwen. Men, e mwen ka di ke avèk kesyon DJ a, mwen rankontre plis moun, mwen fè anpil eksperyans, e gen anpil bagay mwen wè ke m pa t ap fòseman wè si m te just rete nan biwo m antank avoka. Donk, sensèman, si m t ap fè yon chwa de tou kè, m t ap chwazi DJ, paske se la vrèman ke mwen ouvè e ouvri pèsonalite m konplètman, donk m t ap definitivman chwazi DJ. Espas Mon Invité a te patwone pa Maisonnette Agence Immobilière. Ou menm ki bezwen yon teren pou achte, ou bezwen yon bèl mezon pou achte, ou kapab kontakte Maison Agence Immobilière nan 39 38 10 02 ou 47 23 93 41. E kounye a, n a pral antre nan ribrik Au choix. Kemisa. Ok, si ou ta gen pou pase 2 zan, epi yo pwopoze w de bagay sa yo, san entènèt ou san menaj, kiyès ou t ap pran ladan yo? San entènèt ou san menaj? San menaj. Tik tak, oh. San menaj? Wi. 2 zan san menaj. Men, èske ou t ap ka sipòte 2 zan? Men sou entènèt la, m ka rankontre yon moun. Non, e avoka pou ta ye vre. Sou entènèt la, ou ka rankontre yon moun. Sou entènèt la, m ka rankontre yon moun. E sa vle di ou t ap prefere fè 2 zan san menaj. San menaj. Ok, si ou ta gen pou pase yon nwit ansanm avèk youn nan DJ sa yo, Tony Mix, Val Mix, kiyès ou t ap pran ladan yo? Men se de bon tip. Yo jwe byen e ou ka fè yon chwa. Valmix. Poukisa Valmix? E paske m renmen e anpil jan l jwe nan teknik yo, m panse ke m t ap gen tout nwit lan pou m aprann anpil nan teknik li yo. Sa vle di Tony Mix al anba. Slogan pa l, e pa pa m. Anben li vin avèk slogan, slogan trayi l ankò, al anba Tony Mix, yo ta pran Valmix. Sa vle di Valmix, ou kapab kontakte DJ Kemisa pou pase fè nwit la ansanm avè l, se pa sa? Atansyon Carmine, je connais mes doigts, ok? Donk ok, mèsi, mèsi avèk DJ Kemissa, mèsi ansanm avèk tout sponsò nou yo, san nou pa bliye Willen Swag Promo, Fosmon Radio, Pub Promo, e san nou pa bliye Ruben e Frantz ki ap voye nou monte la, e a ou menm tou ki toujou rete konekte ansanm avèk nou. Avan ke ou kite plato a, yon dènye konsèy pou piblik la? Bon, se te yon plezi tou dabò pou m te nan Amy Spotlight, kote konvèsasyon an tèlman byen pase, l pase trè vit, mwen pa reyalize ke deja ke sa touche a la fen. Mèsi a tout moun ki branche, mèsi a tout moun ki toujou sipòte m, sa fè m vrèman plezi, anpil lanmou pou nou. Epi mèsi paske m te resevwa m, e m ap salye tout ekip la tou ki dèyè kamera. Ok, se te yon plezi pou nou gen w nan show a. Mèsi. Deja n ap di ou babay, a la pwochèn pou yon lòt emisyon. Tous les dimanches, entre 7h et 8h, suivez Amy Spotlight. Musique, humour, ciné-théâtre, reportage et interview. C'est la culture sur tous ses aspects. Et c'est une autre façon de faire sur les réseaux sociaux. Faites passer le message et surtout, abonnez-vous à Amy Spotlight pour un moment de bonheur, de détente et de formation. Amy Spotlight est là. Amy Spotlight, c'est l'essence même de la culture.